Hello zanmi m yo, sa kap fèt? Kòm nou konnen deja, depi nou wè ti tonton sa parèt devan nou, li pa lòt ke Faustin Jeffrey aka Jeff T, nèg konsèy la. E m pap janm bliye remèsye ou menm ki abòne avèk chanèl la, ou menm ki like, ou menm ki comment, ou menm ki share videyo nou, mwen di anpil mèsi. E m pap janm bliye staff mwen, TF Production, Ti Manno Leblanc depi Chili, Balo nan Sendomeng. Jodi an ti konsèy mwen pote pou ou se kisa? Pa kite pwoblèm ou tounen idantite w. Gen de pwoblèm ou genyen ou afiche nan sosyete a, yo pale w mal, yo kritike w, malgre yo pa konnen sous pwoblèm ou. E dèfwa tout kote ou pase, y ap fè sin sou ou. Yo prèske fè w pa ka mache. Paske pwoblèm ou genyen an, tout moun konnen l, e l vin tounen idantite w. Kounye a chak kote ou pase, yo gentan konnen men sa k ap travèse w. Jodi a m vin di w konsa ke, olye w al rakonte yon zanmi, olye w al rakonte yon fanmi pwoblèm ou, prefere w met jenou w atè, priye Bondye. Paske Bondye li menm li p ap kritike w, li p ap pale w mal, li p ap fè moun pou ou. Nenpòt jan w ye a l ap pran w. Paske sosyete a, malgre dèfwa yo pa ka ede w, men y ap fè moun pou ou. Alò, se ti konsèy sa yo mwen pote pou ou jodi a. Dèfwa lè w gen yon bagay k ap travèse w, pito l rete nan ou menm. M pa di w gen de pwoblèm ou gen ou pa ka rakonte yon zanmi, ou pa ka rakonte yon fanmi non. Men gen kèk ti bagay ki ka rete pèsonèl a ou menm pou moun pa konn afè w. Alò se te ti konsèy sa yo mwen te pote pou ou jodi a. N ap wè pou yon lòt pwochèn videyo.